Se Kreyòl Magazine number one. Bonswa. Oh, sa pa la ti salòp la, l pa ka ouvè dyòl li. Woy, sa sa fè nonm ou amoure? E pa sa m di w non, m di w sa sa ye la. M pa di w konsa men ak sa pou sèvi. Se ak sa, gade, sa ka retire tout djab maladi k nan figi w. M pa di w pa sèvi ak krèm. Woy, amour e marenn mwen k pot sa pou mwen m pase nan figi m pou po m klere wi. Ah non, sa m pa vle l. Mwen menm m asepte rad yo, sa m pa vle l mwen menm. Sa m pa vle l. Men amour fò aprann eklere tou pa. E pa la m ap eklere a, nan, nan bagay kòmsi chanje koulè po a. Oh, ki bannay sa ki anndan sa? Oh, parenn. Kanmenm, fiyòl mwen. E kò a parenn? En, nou la. Ni chèy parenn, ni chèy. En, an pa kòlèt papa. Sa k gen la? An pa ni! Hein? Sa w gen la? Se e frè l wi. Sa w mete, hein? Frè, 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 frè ti matoun. E vire l ap vire, e tounen, tounen. Sa k pase menm parenn? Frè ti matoun? Wi. Men mete aparèy la sou. Rete, rete, e pa mache ak tout estriman w. Oh! A men avan maryaj m pa t ap ba w, m pa t ap ba w serenad. Bon m konnen se yon lasèk ou ye m pa vin a frè m nan la pou degize li non. Oh! Men li pa ka wè frè m nan l ap di kote w vin a sa la, kòman kote w vin a sa. Pa vle di mwen m pa t gen fanmi? Oh oh. Anben, anben, anba mi, ou pa di l kiyès mwen ye pou li. Se parenn mwen ye tou malpougra m dwe respekte w. Men lè w wè fò w pa pale Non, e pa parenn. Kilè se moun ki konn monte w la? Non, pa li pa ta ka Parenn, ou pa ka pale konsa tou non. Wi. Kòman moute a? Non, men se jan l ap pale a. Non, fò pale avè l. Mwen pou ta moute nan ki savann mwen? M pa vin regle bagay pou ou non, m vin regle bagay pou kòlèg mwen. M pa t konnen w. E dayè ou se fiyòl mwen, gon jan pou pale avèk parenn ou. Wè, kite, ann kite sa. Monchè, e jan w ap di sa e frè l. Li fè nan. Fè l desann tansyon l anvan. Li pa ka bare figi l sou mwen. Pa parenn mwen ye konpè. Se ti nonm nan m pa vle kòmsi pou li fache li fenk vini. Ok, ok, ok. Mwen m pa moun ki konn derespekte moun non. E se fanmi w? E gran frè l. Gran frè m ye. Woy! Sa gen moun met dèyè l! Ah, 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 yon moun li ye tou. Ok, ok, ok. El fèt lontan. Wi. Ok, ok. M pase anba, m te jwenn yon ti dam ki rele Rachel ki di m, men li k t ap mande pou ti matoun nan. Ah, wi, li di m tande l fè nenpòt 3 jou depi l ap mache dèyè l, wi. Ou gen fanmi, tande. M gen fanmi, ah, bon moun yo ye, wi. Sa se papye, gon jan pou pale a parenn. Sa se papye, okontrè ou gen kòb pou ban mwen, wi. Ki, Gon dènye kote li pa t legalize, lò m fin kite anba chapèl kote ou pral bagay la, fò m pase al di sa. Fò m kite pou y al fè plas la, se ap gen anpil maryaj nan jou a. Pou yo legalize l, pou mete so nan bagay la pou li. Kounye a la m te bay 272 goud. Sa ou mèt ban m sa. Sa ou mèt ban m sa paske m te fin bay sa. E papye a, e tout atik yo ki nan sa. Gen tout ak yo nan sa la, ak de divòs m te di w la. Sa vle di pa gen monnen nan kòb la? Non, pa gen. Okontrè ou gen 272 goud pou ban m ankò, bon. Ou konprann? E pou li wi, lòt moun e 1000 goud m mande yo. Ou konprann? Tout bagay yo la nèt nan pami. Hein? Jan w ap gad la, ekriti w ap gade oubyen li w anvi li? Kòman? Wi, an pami. E kounye a la ou bon? Ou pa bon pa m nan parenn. An pami! An pami non, on ti palave la ap soti la. M salye l li. Amourè ban mwen. Oh. On ti palave k ap sot la. Lakay w a la, e la, e la, si E marenn mwen wi. Woy! Rete! Sa w ap di konsa la pè malpougra? E pa vin deteryore? Kòman marenn nan? Marenn la vle di e makomò wi. Woy! M parèt la, m pa m di l bonswa, l pa menm okipe m menm. E marenn e jan w di la. Apa l ap gad, sa w ap fè nan bagay sa la ou menm? Non se ekriti yo m pa konprann, m wè l gen nwa, l gen ble. Non, ou p ap janm konprann. Se moun k al lekòl ki pou konprann. Tande pitit mwen. Ou te byen konprann epi w te pran tan pou w te rete lekòl. Ou pa ta sove kay paran w. Ou pa ka pale konsa pè malpougra. Non, men ou kenbe w an pami. Men sa e lajan amourè m ki fè, m ka gade. Wi, lajan mwen, mwen ki t al fè, mwen. E le savoir ki fè. Ok? Wi, pè malpougra, ann kite sa. Kòman bagay maryaj la ye menm? An pami, tout bagay kòrèk. Jij, ou wè jij Kanboul? Jij Kanboul, tout bagay kòrèk. Men gòch e djòl li, e djòl li m renmen wè. E pa ti jij non, okontrè l gen lòt bagay. Pa pale l mal non, pa pale l mal, li gen bote l an pami, li gen bote l. Okontrè an pami, gen pè a. Pè a e Pòtoprens l ap soti. Pè a e Pòtoprens l ap soti, gen, yo di m tout moun ap met ansanm pou yo voye gaz. pou yo bay kòb, guys. Wi, okontrè se pè yo Pòtoprens y ap soti, k ap vin selebre. E pa pè isi k ap vin fè yo non. Pòtoprens y ap soti wi. Anben sa fè nèg eklere tankou m bay pou regle bagay yo. Kounye a la fò nou chache konn manman mari nou. E Plèn de Gras, e fò si gen moun ki pa ane pase, gen 6 moun ki pa marye pou sa wi. Fò konn lapriyè e manman Mari Plèn de Gras e katolik, ou konprann fò fè se de kote. Wi an fanmi, se jan wè m di w la se e mwen pou nou bay kòb gaz la pou m pote e bay pè yo. E okontrè mwen m gen patisipasyon pa m pou m bay, e kòlèg mwen ye. E soulye a e sou kont mwen m gentan bay fè soulye a pou e soulye a e fè pou m bay fè soulye a pou ou konprann, sa pa yon pwoblèm. Apre sa an fanmi tout bagay kòrèk. E m te vle fè onè mwen, m pase m pran enstriman mwen. Wi, l ap leve, l ap leve. Papa nou pral bay l pou l pa tonbe. Li p ap tonbe. Oh, e moun k abitye a kabann wi. Tankou nou gen nechèl pou li pou l monte. Ah, li ka monte wi. Anben ok. Wi kounye a pami e m pral ba w serenad la deyò. N ap de la lanti an fè cho nan kay la wi, fò w koule dal bouton anndan kay la an pami. Fò w mete bagay la wi. Wi, lè m fini m ap koule dal beton nan kay la. Fò w mete ti bagay ki frèt yo. Enhen, ok, pou, pou, fyaw, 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 enhen. Ok, ok, ok. Pase la pou madanm ou ka toujou rete. Men yon sèl bagay m pa fin renmen, m pa fin renmen. Ah, mwen renmen l konsa. Mwen renmen l konsa. Mwen renmen l konsa. Enhen, e ban m al de, enben, sa w ap fè la? M pral ba w serenad. Pran, pran, pran enstriman. M pral ba w serenad la deyò. Ti bò ou leve. La, la, l ap tonbe wi. Li p ap tonbe. Ay. Ok, lonje enstriman ban mwen. Ok, mèsi anpil. Bonswa. Oh, bonswa gason m, kòman w ye? Mwen pa pli mal, e ou menm? Non, la m kontan wè w wi. Oh, ni mwen tou wi. Antoulèka, ou lakay ou, byenveni. Mèsi, mèsi. Byenveni nan bouk la. Ok. Ey, m gon serenad m pral bay moun yo deyò a, ki ka la, e m envite w pou ta, pou ta. E li k parenn nou wi. Wi. E li k parenn nòs la, en. Enben ok, ok, m ap la. Kounye a, papi. Pran ya bwè. Pran, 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 pran ti bway la. Nou a bwè, pran yon chè, pran. Talè. M fin met tenis lan. Pou m ka tande sa parenn mwen ap fè la. Parenn mwen se yon ansyen. W ap kanpe pito. Tipo. A kite l kanpe non. Kounye a mami, m pa ka pa ba w serenad la. W ap chante nan maryaj la parenn? Oh, pa chante an pami. Bon m vin ba w, oh, fò a vini lè konpa kòmanse mache, e pran madanm ou kochte avè l wi. M konn kiyès. Ii, ala radòt. Rete! Non, tankou la mwen, gen moun anndan k ap fè bri sa yo. A ti Matoun, e li k ap jwe a wi. M poko janm wè radyo gwo konsa non. Kòman li fè lay konsa? E pa on piano, on piano. Rete! Ou gen bal ki te konn, ou konn al nan bal? Anba la sou se sa m fè pi byen wi. Plak a madanm ou! Anba mi te gon ti fi, yo te rele Ti Matoun. Li te tèlman si bèl, yo ba li non nan flè te bare. Talè. Anba mi te gon ti fi, yo te rele Ti Matoun. Li te tèlman si bèl, yo ba li non flè te bare. Si pou m marye ak Ti Matoun, fò m ta vwayaje an avyon. Retounen an satelit pou m ta marye ak Ti Matoun. Si se pou lajan menm. Ou pa wè ti la, li pa renmen pou lajan. An avyon. Woy! E mwen konnen m genyen tout sa yon gason dwe. Bloke, bloke! Woy! Ti Matoun se la, woy! M ap marye avè w. Hey, hey! M ap marye avè w. Tipo danse a baton an! Tipo, danse a baton k lanmò lan! M ap marye avè w. Ti Matoun, Bondye renmen w, m ap marye avè w. Rete! Ti Matoun, tande, tande, m ap marye avè w. Parenn! Anmwey parenn! Parenn anmwey! Wouyy! Kite konpa mache. Wouch! lakwa w. Ou gen lajan lakwa w, lajan kochon m la. Koupe malbougra, se pa konsa bagay la te pase. Non, men ou pa wè kiyès. Ou pa gen respè pou yon mizisyen kòm mwa. Gras a Dye parenn mwen te la. Parenn pa la avè l. Parenn te la, lajan kochon m, lajan kochon m, lajan kochon m nan men w. M gen 6 kochon nan men m. Si se pa marye w pou kraze li kon pè. Ey, ey, madan vòlè. Madan vòlè, fè respè w tande. Madan vòlè a. Ou bliye si w t ap koze avè m ou ta moutre m machin, machin ou vòlè. Meni! E fistron, fistron bè kolo. Oh, e li, e li m t ap di w la. Ti m ta bèje koze. M pa di w. Kisa? An e li menm ki te di e vòlè m ye a? Wi se vòlè e! Men m kanpe devan l m di l se vòlè l ye. Èske m fè manti? Se tout zòn nan konnen se vòlè w ye. Gon bagay ki di w, ret sèl la avan fanmi. Ret sèl la avan, m pa kwè si w moun ka vin gate sa. Depi Bondye nan syèl la dakò, latè dakò, an fanmi ap marye. Konpè Malbougra! Wi. E dayè m ka fout pase an fanmi dèyè m mete l sou do m. Ou chanje lang wi. E pa, mwen ka chanje lang, paske bagay la se youn ki pou ede lòt. Lè nou nan yon kominote, se kenbe kenbe djaz la. E pou djaz la te kraze, m te Bon, bon, pa gen pwoblèm, konpè Malbougra. Sonje w te di m konsa. Bon, m pran plas la. Wi, parenn. Sonje, wè, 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 wè. M ba l kòb li di l pa bezwen kòb la. Kòman? On serenad ap fèt avan maryaj, ou vini pou gate l. E ou konn mizik se yon bagay ki sakre, Bondye renmen mizik, anj yo renmen mizik, ou vini ou kanpe mizik la. Wi. E dayè, si w vini ou vin fè yon konplo nan maryaj la, se avè m ou ye anba, pè Kolo. Men, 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 parenn, pale l wi. Pale l wi. Bon, m pase an pami dèyè. Kounye a mwen pran plas la. Ou ka marye a ti madanm nan? E avè m nan. Kounye a, bon, vini madanm mwen. Oh, pa bon madanm nan. Mwen amoure. Kounye a m pase, non, m pase an pami dèyè. Kounye a, e avè m pè Kolo an afè. Ban m di w, ban m di w. Si nou kenbe tifi a pou nou fè kadejak sou li, m konnen se menm nou menm nan. Se menm vòlè a nou ye. Pandan an pa mi pran lan, ou ka pran l. E mwen se mwen ye. E mwen se mwen ye. Se menm vòlè a nou ye. Kiyès ou ki vòlè a? Kiyès ou di e mwen se mwen ye? M pa vòlè. Ou te fè erè. Ou pa wè nou pran fanm pou nou de, bann vòlè. Ou t al vòlè nich ze, kòman rele a mon Dieu. Se konbi yo fè sou tifi a wi. Yo de a tou de te pran l. Lè moun di ou vòlè lè w fè yon bagay, se reziyen w. Men vòlè ze, bagay ze a e sèl nou de ki te konnen nou di sa. Pa pa di sa. Wi! Se, se bagay, fò, ou kounye a w fè m pase, ou fè m pase an pami. Se kot jij Granboul m pral la wi. Kot jij Granboul m pral la. Pou jij Granboul. Bwèt! Koko mouton, m te gentan pase kot jij Granboul lontan. Ah bon mwen konnen. Jij Granboul, yè m rele l nan telefòn li di l ap bay ban m yon papye pou m ale devan gran jij. L ap ba w papye pou ale devan gran jij. Pou yo vin mare nou. Gran jij sa e nan mouda l. E pa gen moun. Manman ann antre. Moun, moun, antre madanm. Antre. Eskize wi frè m. Frè m antre. Eskize m wi. Endividi sa yo pa konn nan yo pa vin nan fanmi yo kleve tèt yo. Se la fanmi vòlè se pou antre.